ap fè bagay sa yo, kounye a m di, mwen m te fache, li te fè m fon ti fache, ok, nou, li te fè m fon ti fache, epi li di m konsa ke, li di m sorry bagay sa yo, m di l konsa ke m p ap janm pase kote li ankò. Misye kriye, guys. Misye kriye, guys. Yo, m regrèt m pa t gentan gen yon telefòn pou m te filme li kriye, guys. M di, damn, yon bèl reyaksyon l t ap ye. M di, poukisa m pa t fè l fè yon prank? Ou t ap, prank sa t ap move. Misye kriye, guys. Misye kriye. M tèlman sezi bagay sa. M di, oh! On blag m ap fè. On blag m ap fè, ou pran l pou serye konsa, mesye. M di, gade yon zen. Konsa wi, guys. Ban m monte bagay sa, pou figi m ka parèt klè. M santi l ap fè nwa. Wi. Nan m di, mesye, m di, on blag wi, Cliff. M di, on Cliff, on blag m ap fè wi. Ou pran l tout serye sa yo. Li kriye, guys. Li fè m yon bagay. Kounye a m fache. Kounye a m fache, guys. Kounye a, mwen byen wi, Juven, cheri. Mwen anfòm wi, bebe, ou menm. Mèsi pou moun k ap like live yo. Nou gentan fè l rive a, oh, zanmi, m poko menm gen 2 minit la non, guys. Nou gentan fè live lan rive a 1400 tapotaj. Guys, m pral mete yon bagay la pou nou al ladan mwen, tanpri. Yes. Ou imajine yon blag, guys. Yon blag m ap fè. Yon blag m ap fè avèk Cliff. Li fè m yon bagay, mwen fache, m montre m fache. M di, wè kote w ye. Thank you, Judith. Thank you, mon amour. Thank you, chéri doudou. Hey, yon blag m di w m ap fè avèk Cliff. Kounye a la m montre l m fache, guys. M montre l mwen fache. I mean, kijan sa te kòmanse? Li fè m yon, m te gen yon vlog, mwen gen pou m pote vlog. Li renmen w anpil, bebe. Wi, Ryan, I know. Kounye a la, epi, kounye a m di l konsa, men sa pou l te fè. Kounye a li pa tande, l di m non, non, e sa l ap fè a ki pi bon. So, sa l al fè a, li gate tout sa k pou te fèt lan. Ok, paske l pa t tande m. Li gate tout sa k pou te fèt. Men m te fè yon ti fache paske li pa tande. M ba l yon konsèy. So, li pa pran non. Li pa pran. Epi, misye tonbe kriye. Kounye a m di konsa, kote w ye, m p ap pase nan ankò paske m te montre m fache. Men m te tou pran l kòm yon blag pou m te wè reyaksyon misye. Guys, m regrèt m pa t met kamera sou misye. M regrèt. Guys, li kriye, ou konn tande kriye. Nan la, li di konsa, lè w pa pale avè m, lè w pa chèche kote m ye a, sa m pral fè? Sa m pral fè? Guys, m pran misye. Wi, mezanmi. Nan prank Neila, mwen kwè w te gen 24 lane wi. Ki moun sa? Ki toujou bezwen konn? M sonje menm moun sa t ap poze m kesyon. Kiyès ou ye? 24 lane an, pa Neila, ki laj Neila? E 22 an Neila gen wi. So m pa ka gen 24 an? Ki, yon timoun mwen ye wi, mezanmi. Hey! Yon timoun mwen ye, cheri. Ya, kounya misye tonbe kriye, misye tonbe kriye. Like, guys, jan l kriye an, m tèlman sezi m pa t atann sa de li. Se sa k fè. Yeah, Neila gen 22 an. Non, lè m di yon timoun tankou, m kwè menm mesye sa te di m konsa swa m gen 30 an. Mezanmi, sa m fè 30, 28 oubyen 30 an, li te di m gen, sa fè m di yon timoun mwen ye an. Oh, 24 an pa timoun non, m konnen, men nan yon sans pale. Mezanmi, ki laj mezanmi figi m di? Tèt chaje. Èske nou konnen gen moun ki pa ban m laj sa vre? Jouvens, èske w konnen, m sonje lè m te gen 22 an. Egzakteman 21 an, ok, lè m t ap fete 21 an, m t al achte bagay bwè. E, paske fèt nan te, fèt mwen te yè, m t ap fete an demen. Kounye a la, yo te mande m ID m, m te gen, ou konnen, m te gen learning license mwen, bagay sa yo. Kounya yo te mande m ID m lè m bay, yo pa t vle kwè m, yo di m konsa non m pa gen laj pou m achte kleren. M pa sanble sa. Kounya lè m bay bagay mwen, fi a sezi, fi a di, oh, m pa konnen se kout mwen kout, ti figi m, ti figi m, m pa konnen, ti figi m tankou timoun wi mezanmi. E mwen k ap fè ti kò m tankou limenna wi. M pa yon moun ki. Cliff e 25 an l gen wi guys, 25 an Cliff gen wi. Figi m pa di, ok. 25 an Cliff gen wi guys. Cliff sot gen 26 an. Nan fèt li fèk pase, kounya l gen 26 an. Pa gen 26 an ankò. Pa gen 25 an ankò. 26 an Cliff gen wi. N ap di Cliff pa gen 26 an vre? Wi, bon wè MK, m pa renmen bay laj moun, MK poko nan 30 an. Trankil ki petèt nan 40 an, k apèn nan 30 an oubyen 29 oubyen 30 an. Nou pa, m wè tout bagay yo, sa vle di e pa bay manti. So, nou pa gen laj, ki moun ankò? E Jimmy gen 28 an. Yeah, Jimmy gen 28 an. Dodo gen 27 an. Nou pa gen laj non guys. Ki moun ki, èske ki moun ki pi gran nan staff lan? Nèg krèm, nou panse nèg krèm gen anpil laj, li pa gen anpil laj guys. Bon, e la nou t ap pran kriz nèt. Nèg krèm gen 26 an. Ya 24 an m gen. Yeah, so yo pa gen, nou pa gen anpil laj, non. So yeah guys, mwen gen 33 ans. Ok, Walker chéri. E Chris. Mom Chris gen 32 ans. M pa konn pou Leyi, e sèl Leyi m pa konn laj li, men Leyi poko nan, Leyi poko 23 ans non. Leyi nan 22 ans yo li ye, nan 21, 22 ans. M sanble a laj lan, yeah. Bon, m pa konnen si se paske ti figi, ti makiyaj m vin ap fè, paske m pa t konn makiye lontan. Dèfwa lè m ap sòti, m konn ap fè ti makiyaj, dèfwa konn fè, jan m ap fè ti videyo, paske m se yon moun ki gen matirite. Genlè matirite m kounya ki koz li vin travay lan figi m ki fè m pa sanble. Like, pa gen moun ki te konn kwè laj mwen lontan. M sonje lè m gen 18 an. Yo, m ale nan yon club, paske m te gen yon club yo te konn depi yon ti club, bagay ti fèt bay party. E, Brooklyn. Thank you, thank you moun ki achieve goal lan mwen, thank you. Brooklyn, m te ale nan ti club sa. Mesye a pa vle m antre, lè m ap montre l bay ID foto m nan, lè m ap montre l, li di m konsa, èske se mwen sa, èske ti foto, ti figi m, m pa gen, m pa gen, m pa t gen, e kounya m wè ti figi m ap fè ti mature, tankou ti figi m ap bagay, m pa konnen si se paske m vin ap peye bill pou kò m, m vin ap panse pou kò m, guys. Ou konnen lè w gen de seri de responsabilite, lontan m te kay papa m, ou konprann? Kounya w vin gen ti responsabilite, w ap panse bagay sa yo, li vin parèt nan figi w genlè, m pa konnen. Bon wè lè m mete lashes menm. M te gen yon lashes nan je m wi guys, men ni m retire l. M sot mete, m sot retire l la pitit li fè je m, je m on jan. Lè m mete lashes nan je m, m chanje nèt wi guys. M vrèman chanje lè m met lashes. Yeah. Yeah, lè m vin ap peye bill pou kont mwen, m vin ap panse, m vin matirite, m vin, you know, m pa konnen si m byen di l, m vin gen yon ti mature. Epi sa w tande a m vin, sa w tande a m vin ap panse la, you know. Wi, bon sè a frè yo wi. Yo sè a frè, yo leve ansanm guys. Ban m ba nou, ban m klè sou sa pou nou. Yo leve ansanm. Lè m di leve ansanm nan, e menm moun ki leve tankou adopte, timoun moun ki adopte, yo adopte yo, ok? So, E adopte kòmsi yo leve ansanm. Guys. Guys, sa n ap fè avèk prank mwen an m lage sou poupe a? E pa nou ap al ladan? Guys, sa n ap fè avèk ti prank lan m lage sou poupe a? E pa nou pa manyen l menm, guys. Ki kesyon poze m, Bediana, mon amour? Ki kesyon, chéri? Sa n ap fè avèk prank, sa n ap fè ak prank mwen lage sou poupe a, m pete fyèl li nan dòmi an. M fè l leve nan dòmi, m pete. Mezanmi, guys, m pa wè nou mwen, guys, m pa wè nou mwen chanèl mwen. Te gen, m te pwomèt nou, moun ki te fè m rive 1000 followers, m ap ba yo gift. M voye chak, m te pran 3 moun. M bay 10 dola minit. M te repete l nan live m te fè demen. M bay 3 moun sa yo 10 dola minit. Moun ki te fè m rive. Nou wè lè nou di m yon bagay, mwen fè di. Moun sa yo m kwè te gen youn Sendomeng epi 2 Ayiti. Mwen bay, mwen se te Lina, m pa, fò m ta pran bagay la. Se 3 moun ke m te bay minit la. Defwa m di m pwomèt nou yon bagay, m pwomèt nou. Guys, depi nou fè m rive, m gen yon giveaway m ap fè. Sa p ap bay, sa p ap piti. Sa p ap piti. Baz m wè tout moun ki share, depi ou share, depi ou gade, depi ou comment, m ap wè l. Depi egzakteman, mwen rive avèk, depi nou fè m rive, wè, 4 mas, guys. Mas sa k ap rive la, se fèt mwen. Ok? Ok? 4 mas sa ki ap vini an la pral fèt mwen. Anvan fèt mwen rive, guys. Depi wè, m ap ba nou respè pou. Depi nou fè m rive 10 000 abòne, guys. M konnen sa twò piti pou n fè. Ok? M gentan prèske gen 3000. Depi nou fè m rive 10 000 followers, guys. M ap fè yon giveaway anraje. Depi se fi gen fi, m ap pran 5 moun. Premye an m ap bay, sa se mwen t vle fè l kado paske se fèt mwen. Premye moun lan m ap ba l 200 dola. Dezyèm moun nan ki fè m rive, dezyèm, premye moun nan 200 dola, dezyèm nan 150, twazyèm nan 100. Non, premye moun nan 250, moun ki dezyèm nan, ki de fèt mwen 4 mas. Moun ki dezyèm nan, 200, twazyèm nan 150, katriyèm nan 100, senkyèm nan 50. Ok? M ap pran 5 moun, moun ki plis byen fè, moun ki plis share live la, gade, toujou comment anba tout bagay mwen pase m ap gade nou. E moun sa yo m pral pran, moun ki share, ki pataje pou mwen, lè m di share la, e pa pataje, pataje, m konnen share lan se voye ale, right? Pataje se, yeah. Pataje se, ok, share, yeah, e sa l ye. Mi wo, kreyòl la ap kraze m. Kreyòl la ap fini avè m, guys. Fransè, e pa kreyòl la, non. Tout sa m di, bon Dieu, men. Tapote live lan, guys, tapote live lan. Ki moun sa? Ki moun, ki moun? Guys, 5 moun m ap pran pou m bay. Mezanmi, m pa ka gen yon prank anraje konsa. A minwi m fè prank lan, dyab. E si dyab te manje m? Hein, guys? E si dyab te manje m? Kote, kote, oh, genlè Cliff ta la avèk telefòn nan. Yeah. M te di l kite ti telefòn nan la mwen. Pou m te ka, m pa wè l, non. Li genlè ta lave l, guys. So, m pa wè l. Li genlè ta lave l. M ta pral montre nou lòt telefòn mwen an dichaj. M ta pral montre nou. Talè, m pral montre nou l nan TV, nan TV an pito. M pa ka fè gwo kalite prank sa sou. M pa ka fè gwo kalite prank sa, guys. Jan n ap di m nou renmen m sa, hein? Nou wè Cliff fin pete fè. Mwen menm pa Cliff la, se prepare m ap prepare pou li. Mwen menm, mwen menm, mwen menm m tèlman pral prepare pou m fini ansanm avèk Cliff. Bon, Cliff, m pa fè Cliff tou mande m padon non prank. M di w yè ou menm guys, m regrèt enfiniman. M regrèt enfiniman yè m pa t fè Cliff. M regrèt enfiniman m pa t filme Cliff pou nou te wè jan Cliff ap kriye. Pandan m di l konsa, pandan m di misye, kote m ye pa pase la, m pa bezwen pale avè l ankò, bagay sa yo. Misye kriye guys, kriye ou konnen, kòmsi, e pa kriye on nit, kriye on ti dlo ap tonbe nan je w, ti dlo ap ponpe nan je w. Paske m te di l nan yon ton serye, m di yo tout sa m di w, pandan, wi, m di sa m di w ou pa vle tande m, kòmsi ou pa bay sa m di enpòtans bagay sa yo. Misye kriye guys. Guys, èske nou wè valè, èske nou wè valè shipping sot fè pou nou yè, men yo. Se tout moun sa yo ki te pran, ki, men yo bò kote m nan. Tout moun sa yo, sa se yo menm ki te pran lwil. Sa se shipping sot fè pou moun ki te pran lwil, mezanmi. N ap jwenn, depi w konnen w anba live lan, w te order lan menm pou semèn pase yo, yè m pote m voye shipping yo ale. Ok? Sa se yo menm, guys. Nou ka wè dat lan ladann egzakteman. M p ap kite non kliyan parèt. Yè m fè shipping sa, 22. M ap di 22 5. Le 2 5 2026. So, sa e tout shipping m te fè. Guys, al sipòte m nan ti prank lan, cheri m yo. Al sipòte m nan channel la. Guys, pa fè m sa. Guys, poukisa n ap fè m? Bon, poukisa n ap fè m sa menm? Poukisa m, pou jan m fè sakrifis pou nou. Nou wè malgre, wè m menm fè ti videyo ki te pou nou sou TikTok. Malgre TikTok te restrict, te fè m pa ka live pou yon semèn. M voye ti voice pou nou. M ekri nou anba tout comment pou m di nou sa. M fè ti videyo pou nou ki te pou nou pou m di nou ke TikTok bagay mwen m pa ka fè live. Hein? Hein, guys? So, imajine nou. Imajine nou, guys. Pou m fè tout sakrifis sa yo pou nou, poukisa? Paske m renmen nou, paske si nou pa sipòte m. Ya m byen kontan le fèt ke nou sipòte prank Cliff lan. Nou sipòte prank Cliff lan, m kontan Cliff, menm si Cliff bat mwen anba. Menm si m manke, guys, nou ka wè prank Cliff fè sou mwen an. Yo, jou sa, m gen enpresyon si se yon lòt fi. Wi, m ap panse sou sa, wi, men pa kounya. M ap panse sou sa. M pa kwè tou non. M pa konnen. Ou pa janm di jamè. Guys, Cliff avèk ti dam sa. Ou wè jan m te kalme m pou prank lan, guys? Pou prank yo te fè sou mwen an. Nan, menm anndan prank sa, guys. M konn ti dam nan. M konnen l, wi. M konn ti dam nan, e mennaj Shaggy li ye. M konnen l. Men tankou m pantan sou li, kòm se pa yon moun m konn pale l te ye. Ou konprann, m pa konn pale ansanm avè l, se wè mwen. Tankou, ou konprann, kòmsi lè li, e ti mennaj Shaggy li ye. Kounye a, lè m pantan sou li avèk Cliff, kòmsi m di, oh, bon mennaj ou la, kot respè a? Wi, se zanmi Neila, yo te nan menm lekòl. Men tankou pa paske e pa zanmi m li ye. Thank you, Juvens. Se pa paske kòm se pa zanmi m li ye. Li zanmi Neila, men l pa zanmi m. M pa vrèman mwen menm avèk tifi a konn gon konvèsasyon. Nan sans, m pa, e pa konnen m pa konnen l non, guys. Men, m te mèt te konnen l, m t jwenn li nan pozisyon sa ansanm avèk Cliff, m pa t ap dakò. Cliff wi, guys. Cliff wi. Hey! Di yon lòt moun. Cliff wi. Se yon lòt moun m pa t ap kè. Bon, wè, si se yon lòt moun te vini m jwenn youn sou lòt anndan la, si se yon lòt moun, m t ap fè kòmsi m pa wè, m vire do m ale. Men Cliff, epi mò kole sou li konsa, epi manzè ap di m ale, mete m deyò, l ap ban m presyon. M ta prale dousman wi, jan l ap vin ban m presyon wi. M pa pran nan presyon, se konsa m ye. M pa pran nan presyon. Wè nou wè m san filtè, guys. M pral retire filtè a. Nou wè figi m byen? Wi, e zanmi Neila li ye. Wi, guys, l ap ban m presyon. Oh, kite, kite la, kite la. Sa, n ap jwenn prank sa sou channel Cliff lan, guys. Al kòmanse sipòte. Prank lan gentan ret prèske 10 000 views. Nou gentan fè 10 000 views nan mwens ke yon ti tan. Nou gentan fè, men mwen menm, menm yè an, m pa konnen. M lage prank mwen an, m wè nou pa sipòte m. Wi, Neila fè Poupe pap ka Ban m di w guys, m tande Poupe fè moun endispoze, endispoze. Èske nou konnen se sèl Cliff ki ka byen choke m lè l fè m yon bagay ki fè m pa bon. Guys, m toujou atann, m pa konnen si nou konsa, m toujou atann yon bagay de yon moun, menm si l fè m mal wi, l gen dwa choke m wi, men kòmsi pral kouri, m pral pipi sou mwen, moun nan fè m yon bagay, m gen dwa kòmsi m kriye, m pa di m te ka kriye, moun nan ka fè m kriye paske m se yon moun ki emosyonèl anpil, li ka fè m kriye paske sitou tankou m renmen wont si m pa atann yon bagay de yon moun, and then ou fè m kriye, of course m ka bagay. Men tankou just rete endispoze, mm. M atann avèk tout bagay yon moun. Wè mwen menm se sèl moun ki pa janm pa tande sa moun fè m. Yeah, Juvens, e sa l ye wi, atann a tout bagay. Yeah, nan vi sa. Of course, mwen menm sitou. M atann a tout bagay. Yeah, guys, so, yè m di w konsa, yè m lage, e sa m ye te rale souri. Yè m lage prank lan, guys. Yè swa m lage prank m te fè sou poupe a, guys. M pa lage prank sa, non. E Cliff ki di m, oh, lage l. Lage, m te di m ap lage yon vlog, m pa t ap lage prank sa. Sèlman pou kisa, paske nan prank lan, poupe di, kòm li pa t konn kiyès de kiyès li t ap pale egzakteman, li di Cliff teenager. Like, depi yon moun ap pale Cliff mal, e pa m defann li, menm si se prank mwen m ap fè, nan prank lan m defann Cliff, paske m konnen e pa vre Cliff pa teenager. But li pa t konnen se egzakteman de Cliff. Al gade prank lan, n ap konprann sa m ap di an. Kounya lè m vin, kounya Cliff di ou mèt post li. Post li se pa kòmsi anyen dwòl. M di non, depi moun nan ap pale w yon jan de ou bagay. Li di, epi lè m vin gade vrèman vre, li pa t konnen. Lè m mande l tou aprè, an demen, paske m te tou ale aprè prank lan. An demen, li di m konsa, non, li confuse vrèman. Li confuse. E sa fè m lage prank lan. Li confuse, li panse se te de yon lòt moun nou t ap pale. Paske se te gen yon lòt kouzen Cliff, li pi piti ke Cliff, ki nan bagay lan, ou wè nan li sa fè l t ap pale, l pa pran ti bredjenn, ti.